Moun pa sipoze fè bagay nan jou fèt yo. Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Rosalou e jodi an mwen kontan pou m la ansanm avèk nou e jodi an m pote yon trè trè bèl videyo pou ou. Kòm nou ka tande l deja, mwen te di nan kòmansman videyo a, yon moun pa dwe fè bagay nan jou fèt li. Se yon bagay ke nou tande souvan e nou pral pale de sa. Nan kategori moun ki egziste yo, nan pati ki di yo pa sipoze fè bagay nan jou fèt yo, gen yon lòt pati ki nye dosye sa, ki fè bagay nan jou fèt yo. Lis rezon ki ka koz yon moun di li p ap fè bagay nan jou fèt li. Sa ki gen rapò ansanm avèk spirityalite, yon moun ki spirityèl. Li di jou fèt li se yon jou ki sakre e li p ap lye l ansanm avèk bagay ki twò kòporèl osinon dezi seksyèl. Genyen ki menm di sa ka louvri pòt sou chimen ki pote anpil bagay negatif nan lavi yo. Lòt bagay ki ka koz yon moun di l p ap fè bagay nan jou fèt li. Tèm, enèji ak vibrasyon. Gen moun ki di nan jou fèt yo, se jou ki pi sansib pou yo. Kisa sa vle di? Se moman, se jou ou resevwa bon avèk move enèji pi fasil. Se yon bagay ki antre pi vit sou ou. Sa vle di, si m al fè bagay nan jou fèt mwen, mwen melanje fòs mwen avèk fòs yon lòt moun, sa ka rive si moun nan gen bon enèji sou li, mwen pran l, e si moun nan gen yon move enèji sou li, mwen pran l. Paske enèji m vin sansib pou l pran, pou l resevwa tou. Gen moun ki menm rive di, yo konn abitye fè bagay nan jou fèt yo epi yon malè rive. M pa bezwen rantre dan lè detay pou m di ki malè ki konn rive moun ki fè bagay nan jou fèt yo. Men, sa konn rive, yon moun fè bagay nan jou fèt li epi yon malè rive. Dosye mwen p ap fè bagay nan jou fèt mwen pa gen okenn rapò ansanm avèk dosye syantifik. Pa gen anyen ki di yon kote mwen pa sipoze fè bagay nan jou fèt mwen. Sa gen rapò ansanm avèk chwa pèsonèl yon moun, sa ki gen rapò ansanm avèk respè, lanmou pou tèt ou, ou p ap fè yon bagay paske ou chwazi pa fè l. Men, sa pa gen rapò ansanm avèk anyen syantifik, li pa ekri okenn kote ke yon moun pa sipoze fè bagay nan jou fèt li. Sa plis depan de ou, kijan ou vle viv, kijan ou vle jwi jounen fèt ou. Ou fè sa w vle nan jou fèt ou. Moun pa dwe kritike yon chwa yon moun fè sou jou fèt li. Youn nan bagay toujou ki ka koz nou pa ka kritike yon moun ki fè bagay sa, li pa gen anyen a wè avèk dosye syantifik, se jis chwa pèsonèl yon moun.